Nou pa ka rele polis, rele anbilans. Byenvini tout moun sou chanèl Makaya Info an e mèsi deja paske w gentan rantre nan kominote 300 000 la. Sipòte chanèl Makaya Info otan ke w kapab e soyez fier paske se ou menm ki kreye kominote pa w la. Mwen menm sèlman m pa t ap kapab, ansanm nou ka fè anpil bagay, ansanm ansanm nou se Makaya. Zak asasina yo kontinye an Ayiti, Jean Wilner Bobo ki se pwopriyetè Kafe Kreyòl resevwa yon bal nan pwatrin li nan kwen konplèks Aris Petyonvil la pandan l ap desann machin li. Bandi sa yo t ap eseye pran lajan nan men antreprenè a e pandan l ap reziste ak yo, malfèktè yo retire lavi li. Yon lòt kote ankò, Frantz Adrien Bony, ko-animatè emisyon Rigolo Terapi ki difize sou Radyo Karayib FM, bandi asasine li jedi 27 out 2020 an. Nan mwens ke 24 è mezanmi, Ayiti ap konnen plizyè pitit li ki pase nan zak ensekirite sa a, 2 òm dafè plis yon animatè radyo. Se vandredi 28 out 2020 an ke òm dafè Reginald Boulos pral gen pou reponn kesyon ULCC sou koze prè ke ona te akòde li an. Trè seren, òm dafè an di li pare pou li reponn tèt poze e an tout franchiz pou eklere lantèn direktè enstitisyon an, mèt Hans Jacques Ludwig Joseph sou sa ki konsène prè ke li peye ona regilyèman, enterè ak ranbousman. Ordre National Honneur ak Mérite chantè Roger Eugène, tout moun konnen sou non Choubou, nan Palè Nasyonal jedi 27 out 2020 an, Prezidan Jovenel Moïse dekore chantè la pou 52 lane li pase ap leve byen wo drapo konpa ayisyen an. Elve nan grad ofisye, se yon seremoni ki te dewoule nan prezans plizyè gran tèt nan sektè kiltirèl la. Atis Choubou, sipèsta a li sèl, pa t sanble deranje ditou nan sa yo rele pwotokòl la, piske vedèt la li ta pral kòmanse seremoni an ak kèk mòso nan repètwa li, sa ki pa t nan pwogramasyon an ditou. Bon, sa n te vle atis la fè ankò, piske se sa li konn fè pi byen, baton k nan men w, se avè l ou pare kou. Akonpanye de Albert Chancy sou pyano an, mizik Ayiti Cheri an te pral pran Palè Nasyonal pou li, malgre aparamman ou santi laj lan febli atis la. Men atravè plizyè mòso ou te ka wè atis lan t ap reviv jenès li. Randevou pou Pòdepè kounya se la atis Choubou pral depoze konpa nan yon seremoni omaj ke y ap prepare pou li. E m ap di chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande m la, jan m te di l depi premye jou, je dirais, depi ma kanpay elektoral jiska ojodwi, se viv ansanm nan, peyi a pa kapab ankò. Pa gen okenn kote n ka ale jan m wè nou deside ale ak peyi a. E pitit Nòdwès yo, an patikilye, sa k nan politik k anfas mwen yo. Mwen di nou, bra m ouvè pou n wè si n a fè de twa bagay pou Nòdwès, pou vil Pòdepè, paske vil sa pa kapab ankò. Vil la fin kraze. Pòdepè ap soufri volim gwo òm politik ki soti nan Nòdwès, volim gwo minis deta k soti nan Nòdwès, volim gwo entèlèktyèl ki soti nan Nòdwès. Nou pa ka kite l konsa. Mesye dam, se yon chans nou gen jodi a. Nou gen yon moun, pitit Gran Nò, ki prezidan peyi a. Moman hinghang nan, divizyon an, zizani an, li fini. Jodi a se pou n met tèt ansanm. Choubou pran desizyon ale nan Nòdwès, mesaj sa a, se li m a ba w pote pou mwen tanpri. Pou di tout jounalis yo, pou di tout politisyen yo k ap viv nan Pòdepè, tout moun an jeneral, ke w menm ou tounen, jan w di l ou di l, ou deside tounen nan peyi w. Mwen menm, m pa menm gen de chwa, se resevwa w. E m ap di w se ou ka chwazi ki kote w vle rete, si se Pòtoprens oubyen si se Pòdpe. Mwen menm kòm prezidan peyi a, mwen di w li, w ap jwenn kay pou rete, w ap jwenn transpò, w ap jwenn tout sa w bezwen. Se ou menm k ap chwazi, paske sa w fè pou peyi sa a, mizik ke w chante, m sonje, mizik ki make vi m, timoun, se lò, lè, m pa konn kiyès nan nou ki te konpoze l, se mizik Dimas 82, planèt yo aliye, se yon evènman ki rive, m sonje mizik sa a. Lè w di li pa nesesè pou genyen. Si sa w genyen ou pa fè du bien avèk li. Mizik sa make m, li rete, m sonje l, m konn mizik lan pa kè. Paske m te konn chante l anpil. E jodi an, se moun sa ki prezidan la. On nèg ki antreprenè, ki pa genyen kont pèsonn. Dayè, ki ta renmen pou tout moun vin vin genyen nan peyi a. Men ki di, moun ki konnen gen de jan w genyen ki pa fin twò dwat yo, fò nou sispann. Fò yo pa kontinye genyen konsa. E dezyèmman, plòg ki ploge mal nan Leta yo, fò yo deploge yo. Pou ke ti sa k vini pou Leta a, pou l ka jwenn li pou l fè bagay pou pèp la. Menm jan l ap fè pou ti sa k vini an ap fè wout Kafou Jòf Ansafolè a. Nou pa jwenn 5 kòb nan men pèsonn. Jiskomoman m ap pale avè w la la, se ti grès kochon an k ap kwit kochon an. Baraj Maryon k ap konstwi, se grès kochon an k ap kwit kochon an. Anpil travay k ap fèt nan peyi a. Desizyon nou pran pou n met kouran nan peyi a, se 150 milyon dola nou prete nan men Taywann. Dayè, depite Caleb Desrameaux, depite Locha m konnen ki la a tou ansanm avèk nou. Depite Locha fò w parèt pou kamera a wè w, paske ou te di m fò w vin, fò w vin patisipe nan omaj ke n ap bay Shoubou a, fò w parèt pou ke kamera yo wè w. Yo menm, yo te nan palman an. Lè ti mesye sa yo, yo di m prezidan, nou pa konn sa pou n fè pou pou bagay prè sa a pase. Locha di m, prezidan si se goumen pou m goumen, m ap goumen. M di misye non. Ou gen dwa al goumen, epoutan, prè a gen dwa pa janm pase. Paske les mauvaises habitudes ont la vie dure. E depi Locha jodi a m ap di w li prè a pa t ap janm pase. Paske lè se moun ki gen Leta nan sèvis yo, lè se moun ki pran Leta pou fè tounen chwal papa, lè se moun ki pran Leta ki fè l tounen lesklav pou enterè pèsonèl yo, ou te ka mouri depi. Kontra a pa t ap pase. Men m ap anonse pèp ayisyen an, premye dekesman lajan ap fèt le 31 out e m ap lanse pwojè a 4 septanm. Kòb la dekese. Paske se pou sa nou te vote m, se pou m batay. Se pou m goumen, m goumen pou m di nou ke rezo elektrik metwopoliten an, rekonstriksyon l, l ap kòmanse 4 septanm. E premye vèsman kòb la, M pran nouvèl la maten an, Exim Bank Taiwan ap dekese l lendi 31 out pou l vin sou kont konpayi yo pou travay la kòmanse fèt. Sa vle di mesye, nou mize. Men sa m ap di nou, nou menm ki te nan senkyèm lejislati a, ki te konnen ke batay se pa t yon bagay ki fasil. M ap di nou fò n pa rete bèbè, fò n ka di pèp la laverite. Pa kite m sèl pou pale ak li, paske pèp la bezwen konn verite yo. E nou menm nou gen anpil verite nan men nou. Nou kite pafwa lòt moun ap dyabolize nou tout, men nou refize pale. Pale mesye pou nou defann tèt nou. Paske pèp la, li pa kontan. Paske gen twòp move bagay ki pase. E se pou sa, m pwofite okazyon ankò pou m di chak moun nan depatman Nòdwès k ap gade m, k ap tande m la a, sonje s on pitit yo ke nou pran desizyon onore jodi a, Roger M. Eugène Choubou. E Choubou, m ap di w, m ta swete ke djaz la ou mennen l Pòdpe anvan ane a fini. Mennen Tabou Pòdepè Choubou. Fok pou Tabou al jwe pou moun Pòdpe. M ta swete sa paske anfèt djaz la moun Nòdwès renmen l anpil e yo fyè de djaz la paske yo konnen se yo ki lid vokal djaz la, yo konn san vwa Roger M. Eugène Tabou Combo pa egziste. Mwen renmen nou, nou konnen ni, pèp la k ap gade m, k ap tande m la, se wòl mwen, m pa gen lòt chwa. Moun ki pi gran yo, moun ki fè bagay ki enòm yo, bagay ki depase lavi yo menm. Sèl chwa m gen se onore yo. Menm jan m tande yè m ap gade nan televizyon, zanmi m, m te konn jwe foutbòl ak li, Jean Roland Dagdinave di nan televizyon, se pa lè mesye yo mouri pou nou rann yo omaj. M pwofite de okazyon an pou m di Jean Roland m tande w, E m ap mande minis kilti a, minis spò la, minis afè etranjè la, e m di premye minis lan tou pou yon task force an ijans ki fòme pou ke ansyèn glwa sa yo de foutbòl, de mizik, pou ke gon task force ki fòme, m pa vle tande se nan la, se nan jèn pou yo mouri, pou yo gen pwoblèm, si yo bezwen achte yon medikaman pou yo pa jwenn kòb pou yo achte l. M mande pou task force sa fòme tout swit, ki gen minis kilti, minis afè etranjè, minis spò e sou kontwòl premye minis lan pou ke nou fè lis moun sa yo e gon chèk ki ka soti apati de bidjè 2020, 2021 pou tout moun sa yo. Pou yo konnen jiskaske yo mouri, yo gon kote ke yo gon chèk ke yo touche pou ke si yo bezwen yon medikaman, se pa moun ki pou fè kèt pou yo pou y achte l. Si yo bezwen fè yon ti fanmi yon ti kado, se pa moun pou yo lonje men yo pou yo fè l. Paske de moun ki t ap jwe foutbòl pou peyi a, de moun k ap jwe mizik pou li, de moun k ap fè teyat pou li, se de metye engra ke moun sa yo t ap fè. Jodi a moman an rive pou gon moun ki pran defans yo. Se mwen menm. E m di nou, Nan bidjè 2020, 2021 an k ap kòmanse premye oktòb 2020 an, asire nou ke m wè l a tout non moun yo e ki montan ke yo alwe a yo e chèk sa yo y ap genyen li jiskaske yo fèmen zye yo kite tè a. Toujou rete sou Makaya se sèl kote wap jwenn enfòmasyon kap pase pandan jounen an.